Yeah. Tcheke sa la prod. Wozo GL ou Nico. Records, baby. Yo, mesaj sa se pou Izo. 5 segonn. Village de Dieu. Yo, bro. Tande m. Yo, vin adrese w antanke moun, paske m si ke w gon konsyans tou. M swiv lè w ap pale, m remake w gen bon sans tou. Se menm jan avèk nou, viktim de sosyete a. Pouki lè w rale zam, se nou tire, m bezwen konprann pou m konn sa pou m panse, nan ki lo pou m lote w. Kòman pou m di w, e pa nou k ènmi w yo, èske w vle pou m bo pye w? Paske n ap sibi de pèn alafwa, bagay la di. Leta ap konplike lavi nou menm ak baz ou ap wote l. Franchman, m ap mande si w gen kè, m ap mande si w imen. Èske w konn sou konbyen lèv ou retire souri menn? Kòman w santi w lè w fin di ou kanpe a pèp? Ou machin piblik ap pase, ou rale zam, ou tire sou li menn. Konbyen san k pou koule? Konbyen inosan k pou peye ankò? Pouki aprè grangou ak malsite fòk bal fè twou nan kò n? Chak jou ap di, e paske Leta pa ba w chwa, ou menm gen fanatik pami nou, pouki se nou w ap tire ankò? Nou vle w pran pozisyon w, di nou klèman w san pitye, di nou lè w tiye yon malere, yon malerèz ou santi w fyè. Pa pran pòz viktim ou, pa afiche yon lòt moun sou rezo yo, paske lè m tande w k ap pale menm jan avè m wè w sansib frè. Aksyon w yo diferan, ou menm ak Leta gen menm pwojè. W ap tire n pa pakèt, sou rezo sosyal pran pòz sovè. Men franchman m twouve w lach, si w pa ka gen kran pou admèt ou touye paske w renmen sa, men e pa paske yo fòse w fè l. Chak jou met dlo nan zye, chak jou kreye yon kantite òfelen, chak jou fè kòd mare senti, chak jou non w site fò frè mwen. Ou gen plis followers ke mwen, se prèv pèp la renmen w kòm kado, vide bal sou yo lè w vle, ou wè jan kè w fèmen. Ou pa gen sansibilite, sinon kòman w fè viv alèz? Kòman w fè ri lè n ap kriye? Kòman w fè pou w pa wè jan n deprime, kijan n pè pase Matisan? Kòman n ap sipliye w pou ba n lavi? Kòman w fè pou w pa wè moun k ap benyen nan san pandan se ou k peze gachèt? Fanmi k ap di w pitye, kochon chak jou k ap manje moun atè. M ap sipliye w koz nan plas Bondye m wè w pran tout pouvwa, ou pran lavi lè w vle e aparaman m wè w fè l jis pou glwa. Konbyen papa ou pran avan lè nan men pitit yo? Konbyen malerèz k al chache lavi ou detwi yo? Pou w ka moutre w se wa, se ou menm ki pi gran. Si se sou nou w trase egzanp, donk se nou ki kobay pou fizi w yo. Moun ap mouri, fanmi pa menm ka pran kadav yo. Si w pa wè ou vize move sib la, franchman ka w grav bro. Nou pa kapab ankò Izo, fòk konsyans ou leve. Si tout pwal t ap dòmi, paske li lè pou wè traka n yo. Si tout bon se pèp, li lè pou pwouve l. Tande kri n kounya paske w ap toufe n. Nou pa ka ret kouche kanmenm, fò n bwase lari a. Madanm pitit pou n bay manje, pa gen travay fò n bouske. Yeah. M swete n pataje mizik lan pou Izo tande l. Bro, te gen dwa ou menm ki nan plas nou an. E li te ka yon frè w, li te ka yon sè w, li te ka manman w. Te gen dwa nan moman sa e zantray ou k ap rache, bro. Kòman w santi w pou inosan jis ap pase, y ap pran bal, y ap mouri, pa gen lopital. Ka a grav. Sampler Beats. Men èske ou pa pè pou fè mizik sa, paske w ap adrese w dirèkteman avèk. Jisteman m pè, men èske sa ap epanye m? Ke m pè ou pa, li p ap epanye m. Donk otan ke m lage kò m nan dife a, mesye.